Nan videyo sa, mwen pral montre nou yon teknik ki kapab ede nou monte tout gam majè yo. Pa egzanp, si mwen pran do majè, pou ki rezon se konsa gam do majè li menm li ye? Poukisa se konsa mwen fè li, mwen pa fè l yon lòt fason? Ebyen, repons lan se, gen yon fòmil ki di konsa, 3 e 4, 7 e 8 sipoze toujou kole ansanm. Se rezon sa ki fè lè w ap moute gam do majè, ou moute l konsa. E se menm fòmil sa ke ou pral aplike pou moute tout lòt gam majè yo san difikilte. 3 e 4, 7 e 8 toujou kole ansanm. Pa egzanp, si m ap jwe nan do majè, si m bezwen moute gam de do majè, do se li menm k ap 1. Si mwen bezwen moute gam de do dyèz majè, do dyèz se li menm k ap 1. Nenpòt gam ou bezwen moute a, se li menm k ap 1. Pa egzanp, si m bezwen moute gam de sòl majè, sòl se li menm k ap 1. Se konsa. Ok, ann nou tounen nan do. Nou pral, pa egzanp, mwen bezwen fè gam de do majè. Pa bliye fòmil lan se 3 e 4, 7 e 8 toujou kole ansanm. Mwen pral eksplike nou pou ki rezon gam do majè li menm li monte konsa. E se menm rezon an ki fè gam de do majè se konsa pou ou fè li, se konsa li konstwi. Enben, se menm jan tou pou lòt gam yo tou, se menm fòmil lan, menm teknik lan ke ou pral aplike pou yo. Epi sa w tande a, ou ka fè, w ap ka fè yo menm jan ou kapab fè do majè. Si m ap jwe nan gam de do majè, se do k ap 1. Kounye a la, si do 1, ki nòt k ap 2? Se, ok, re, se li menm ki 2. Men kounye a la, sa k fè se re ki 2? Epi se menm kesyon sa ke pou poze pou lòt gam yo tou. Epi tou se menm repons lan w ap jwenn pou yo. Pa egzanp, si m ap jwe nan do dyèz, do dyèz se 1. Men, kòman m ka fè konnen pou m jwenn dezyèm nòt la? Kòman m ka fè konnen pou m jwenn twazyèm nòt la? Kisa pou m fè pou m jwenn katriyèm nòt la? Ann nou tounen nan do majè ankò. Do se 1. Ki nòt k ap 2? Paske ou konnen nan yon gam, li genyen 7 nòt. Ok? 7 nòt plis, pa egzanp, si m ap moute gam de do majè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, do, re, mi, fa, sòl, la, si, epi do ankò, ki vin 8. Se kòmsi ou ka di 1 tou. Se menm do a ki repete ankò, ok? Sa vle di nan yon gam majè, li genyen 7 nòt, ok? Sètadi ke si do se premye nòt la, nan nenpòt gam w ap jwe a, se li menm nòt, gam w ap jwe ladan l lan, se li menm k ap 1, ok? Kounye a, pou jwenn dezyèm nòt la kounye a la, kisa w pral fè? Pa bliye, fòmil lan se 3 e 4, 7 e 8, ok. Men 1, men 2. Èske 1 ak 2 sipoze kole ansanm? 1 avèk 2 pa sipoze kole ansanm. Ann gade pou wè. 1, 2. Èske w pa wè gen yon nòt ki separe yo? Wi, gen yon nòt ki separe yo. Nenpòt gam w ap moute a, apre w fin fè 1 pou jwenn 2 a, fò w toujou sote yon lòt nòt. Li kapab yon nòt blan, li kapab yon nòt nwa, oke? Fò w toujou sote yon nòt pou al fè 2 a. Sa di 1 avèk 2 pa sipoze kole ansanm pou nenpòt gam nan. M ap ba nou egzanp lan nan do majè, apre sa m pral fè l nan lòt gam pou nou ka wè egzanp lan epi ou p ap janm gen pwoblèm pou moute gam ankò. Kounye a la sa se 1, sa se 2. Kounye a la pou m jwenn twazyèm nòt la kounye a la, men premye nòt la, paske pa bliye non gam majè genyen 7 nòt. Men premye nòt la, men dezyèm nòt la. Kounye a la mwen bezwen twazyèm nòt la. Se mi. Sa fè se mi mwen fè, se paske, gade pou wè. Poukisa m pa fè re dyèz? Se paske si sa se 1, 2, re dyèz pa t ap janm ka 3. Paske 2, men 1, men 2, 2 avèk 3 pa sipoze kole ansanm. Si se re dyèz ki te 3, gade pou wè, wè, yo ta pral kole ansanm. Yo ta pral kole ansanm. 2 avèk 3 pa sipoze kole ansanm. Se rezon sa ki fè mwen, se rezon sa ki fè ou ka fè mi. Wè, paske wè 2 me 3 yo pa kole ansanm, wè. Me 2, me 3 yo pa kole ansanm, wè. Gen yon nòt ki separe yo. Wè, 1, 2, 3. Pa bliye se 3 avèk 4 ki sipoze kole ansanm. Ann gade kounye a la. Me 1, me 2, me 3, me 4. Wè? Wè 3 avèk 4, wè kòman yo kole ansanm? Èske wè gen yon nòt ki separe yo? Non. Pa gen nòt ki separe yo, wè. Sa vle di, wè, 3 ansanm avèk 4 kole ansanm. Se menm fòmil sa a pou tout lòt gam yo. Pou tout gam ou ta renmen moute, se menm fòmil sa pou aplike. Pa egzanp, me fa, me sòl. 4, 5. Wè, 1, 2, 3, 4, 5. Wè 4 ak 5? Wè, èske ou pa wè gon nòt ki separe yo? Wi, paske 4 avèk 5 pa sipoze kole ansanm. 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Me 5, me 6. Pa bliye se 3, 4, 7, 8. 3, 4, 7, 8, se yo menm ki sipoze kole ansanm. Me 5, me 6. Èske 5 ak 6 sipoze kole ansanm? Non, gade pou wè, wè. Se rezon sa ki fè ou ka fè la, wè, gen yon nòt ki separe yo. Se rezon sa ki fè, lè w ap moute gam de domaj yo, ou fè la, ou fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, wè, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Me 5, me 6. Yo pa sipoze kole ansanm. Me 6, me 7. 6 ansanm avèk 7, sa fè m pa ka fè la dyèz, se paske si se la dyèz mwen fè, wè, wè, gade sa k pral fèt la, 6 ansanm avèk 7 pral kole ansanm, 6 ansanm avèk 7 pa sipoze kole ansanm, se rezon sa ki fè lè w ap moute gam de do majè, ou fè si, wè, gon nòt ki separe yo. An nou gade pou nou wè. 7, 8, wè, 7 ansanm avèk 8, wè, wè yo kole ansanm, wè. Gen yon, pa gen nòt ki separe yo, wè, pa gen nòt ki separe, gen yon espas, I mean, gen yon, I mean, pa gen nòt ki separe yo, wè espas la kòman l ye, wè, yo kole ansanm, ok? I mean, se konsa. Se sa k fè lè w ap moute gam de do majè, ou fè 1, 2, 3. Lè w pral fè 4, wè, yo kole ansanm. 1, 2, 3, 4. Wè, 1, 2, 3. Me 4, 5, 6, 7, epi me 8, wè. 7 ak 8 kole ansanm, 3 e 4 kole ansanm. Ok. Kounye a la, nou pral aplike menm fòmil sa nan sòl majè. Pa egzanp, si m ap jwe nan gam de sòl majè, si m ap jwe nan gam de sòl majè, sòl se 1, pa bliye nan gam w ap jwe a, se li menm k ap 1. Mwen pa nan do majè ankò, kounye a mwen nan sòl majè. Sòl se 1. Kounye a la, ki nòt k ap 2? Kòman, kisa pou m fè pou m jwenn dezyèm nòt la? Ebyen, m gentan konnen ke si sa 1, nòt sa pa ka 2. Paske 1 ak 2 pa sipoze kole ansanm, se 3 avèk 4, epi 7 e 8 ki sipoze kole ansanm. M gentan wè ke nòt sa pa ka 2. Sa se yon teknik pou nenpòt gam w ap moute a. Nenpòt gam ou bezwen moute a, ou depoze men w sou li, ou di ok, sa se sòl, m bezwen moute gam de sòl majè. La pou m ka moute gam de sòl majè kounye a la, a prale, me sòl, m bezwen 2. Pa bliye, yon gam majè genyen 7 nòt ladan li, ok? I mean, si m kòmanse nan sòl, m ap fini nan sòl, ok? M ap kontinye. An, lè w di 8, sa vle di se menm sòl la ki repete ankò. Ok, n ap kontinye. Me 1, kòman m ka fè, kounye a kisa m pral fè pou m jwenn 2 a? Mwen pa ka fè sòl dyèz, mwen pa ka fè nòt nwa sa pou 2. Paske si se nòt sa mwen fè, yo pral vin kole ansanm, e 1 avèk 2 pa sipoze kole ansanm. La m gentan wè, nòt sa pa ka 2, se lòt, se nòt sa k ap 2, paske, wè lè m peze yo, wè, yo pa kole ansanm, gen yon nòt ki separe yo. Sa se 1, sa se 2. Pou m jwenn twazyèm nòt la, menm bagay la. I mean, 2, me 1, me 2, 2 ansanm avèk 3 pa sipoze kole ansanm, se sa fè mwen pa ka fè la dyèz. Si m fè la dyèz, wè yo pral vin kole ansanm. Sa vle di 1, 2, se nòt sa k ap 3, paske gade pou wè, lè m fè 3, wè, gon nòt ki separe yo. E sa fè w genyen 1, 2, 3. Kounye a la, wè, me 3, me 4, wè, wè 3, ou fè 4, 1, 2, 3, 4, wè. Gen, wè, pa gen nòt ki separe, wè, yo kole ansanm. Kounye a pral di konsa ke kòman do fè 4? Lè w ap jwe nan gam de do majè, do se 1. Kounye a la, mwen p ap jwe nan gam de do majè. Se nan sòl majè m ap jwe. E sa k fè wè m di do se 4. Sa fè m di si pa 7. Si se nan gam de do majè mwen te ye, si t ap 7. Men kounye a kòm se nan sol majè, nan gam w ap jwe a, se li menm k ap 1. Mwen p ap jwe nan do majè, se nan sol majè m ap jwe. Se rezon sa ki fè sol se 1, I mean, la se 2, si se 3, epi do vin 4, paske se nan gam de sol majè m ap jwe. 1, 2, 3, 4. Ok, wè, 3 ansanm avèk 4, 3 ansanm avèk 4, yo kole ansanm. N ap kontinye. Men 4, nan gam de sol majè m ap jwe, do se 4, epi re se 5, wè, men 5 lan. Gade pou wè. Sa fè m pa ka fè nòt sa pou 5, se paske 4 avèk 5 pa sipoze kole ansanm. Men 5 lan, wè, gon nòt ki separe yo. 5, 6. Sa fè m pa fè nòt sa pou 6, se paske 5 avèk 6 pa sipoze kole ansanm. 5, 6. Wè, men 6 la, wè, gen yon nòt ki separe yo. Kounye a n ap prale. Men 6, men 7. Èske m ka fè fa pou 7? Mwen pa ka fè fa pou 7. Sa fè m pa ka fè fa pou 7, se paske mi se 6, wè, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mi se 6. Fa pa ka 7, paske sa fè fa pa ka 7, wè, yo vin kole ansanm. 6 ansanm avèk 7 pa sipoze kole ansanm, se 7 avèk 8 ki sipoze kole ansanm. E sa fè m pa ka fè fa, m oblije fè fa dyèz, wè. Gade pou wè. Men 6, men 7, wè, gen yon nòt ki separe yo. Se rezon sa ki fè mwen fè fa dyèz. Epi, 6 a 7, 7 avèk 8 sipoze kole ansanm, men 7, men 8, 7 avèk 8 kole ansanm. Kounye a, ann tande kòman gam nan sonnen. Wi, egzakteman. Se rezon sa ki fè lè w ap moute nenpòt gam nan, li kapab sonnen agreyab, se teknik sa pou w aplike. Ok. Ann pran yon dènye egzanp, m pral fè re majè. Apre sa, nan yon lòt videyo, m ap kontinye fè rès gam yo pou m ap kòmanse, m ap kontinye aplike teknik sa nan lòt gam yo pou nou ka wè kòman li ye. Pa egzanp, si m bezwen moute gam de re majè, re majè se li menm ki 1. Nan nenpòt gam ou pral jwe a, se li menm k ap 1. Si m te nan do, re t ap 2, men pouvi ke se nan re majè m ap jwe, re se 1. La m di men 1, se gam re majè m bezwen monte. Ok. Kounye a la, kisa pou m fè pou mwen jwenn 2? Mwen kòmanse nan re, m ap fini nan re. Mwen bezwen 2, sa se 1, kounye a m bezwen, nan nenpòt gam w ap jwe a, kounye a ou bezwen 2. Ou bezwen 2. Kounye a kisa w pral fè? Ou di, èske m ka fè nòt sa pou 2? Non. Mwen pa ka fè nòt sa pou 2, paske si m fè nòt sa pou 2, li pral vin kole avèk 1, e 1 ak 2 pa sipoze kole ansanm, se 3 ansanm avèk 4 ki sipoze kole ansanm. E m gentan konnen nòt sa pa ka 2, se lòt, se nòt la ki vini aprè la k ap 2, paske lè m fè 1, 2, m jwenn yon nòt ki separe yo. Ann gade byen sa k pral fèt la. Men 1, men 2. La m bezwen 3 kounye a la. Pa bliye, se pou toujou kenbe fòmil lan nan tèt ou. Se 3 avèk 4. Pou ki kole ansanm avèk 7, 8. Men 1, men 2. Èske m ka fè fa pou 3? Non, m pa ka fè fa pou 3. Paske si m fè fa pou 3, gade sa k pral pase. 2 ansanm avèk 3 vin kole ansanm. 2 ansanm avèk 3 pa sipoze kole ansanm. Men 1, men 2, wè, men 1, men 2, gen yon espas ki separe yo. Men 2, 2 ansanm avèk 3 sipoze gen yon espas ki separe yo. Se sa k fè si m fè fa, wè, 2 avèk 3 pral vin kole ansanm. Se sa k fè mwen oblije fè fa dyèz. Wè, 1, 2, 3. Wè, lè m peze 2 avèk 3, gen yon nòt ki separe yo. 2 avèk 3 sipoze gen yon nòt ki separe yo. Li kapab yon nòt blan, li kapab yon nòt nwa. Sa ki pi enpòtan, se fòmil la. 3, 2, 3, 2 ansanm avèk 3 sipoze gen yon nòt ki separe yo. Ok, n ap kontinye. Men 1, men 2, men 3. Kounye a, pou m jwenn 4 kounye a la, kisa m pral fè? Èske m ka fè nòt sa pou 4? Wi, se li menm, paske 3 ansanm avèk 4 sipoze kole. Si m te fè sòl dyèz pou 4, li pa t ap bon paske 3 ansanm avèk 4 vin soti pa kole, wè, gen yon nòt ki vin separe yo. 3 ak 4 sipoze kole, se sa k fè mwen fè sòl, wè, 1, 2, 3, 4. 3 ansanm avèk 4 kole. 4 ansanm avèk 5, wè, mwen peze toule de ansanm, wè, gen yon nòt ki separe yo. Mwen pa t ka fè sòl dyèz pou 5, paske la avèk 4 ta pral kole ansanm, 4 ansanm avèk 5 pa sipoze kole ansanm. Se 3 e 4, 7 e 8 ki sipoze kole ansanm. Men 5, men 6. Wè 5, 6. Wè? Gen yon nòt ki separe yo, pa sipoze kole ansanm. Kounye a la, 6, wè, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Èske m ka fè do pou 7? Non, mwen pa ka fè do pou 7. Paske si sa 6, epi nòt sa 7, gade sa k pral pase. 6 ansanm avèk 7 vin kole ansanm. 6 ansanm avèk 7 pa sipoze kole ansanm. E sa k fè kounye a la, mwen oblije fè do dyèz. Wè, men 6, kounye a la, men 7 gen yon nòt ki separe yo. Kounye a pou m jwenn dènye nòt, wè, men 6, men 7, apre sa, 7 avèk 8, wè, yo kole ansanm, wè. Men 7, e sa k fè mwen fè do dyèz, mwen pa ka fè do. Paske sa 6, nòt sa 6, epi nòt sa, li menm, li 7, sa vle di, wè, 6 avèk 7 pa sipoze kole ansanm. Sa fè mwen oblije pa fè do a pou 7, mwen oblije fè do dyèz. E sa k fè, men 6, men 7, gen yon nòt ki separe epi 8. Tande kòman l sonnen. Sa se gam re majè. Pou videyo a pa twò long, m ap kanpe la, epi nan yon lòt videyo, m ap kontinye aplike teknik lan nan lòt gam yo. Apre sa, pou nou ka byen metrize teknik lan, epi pou pa gen pwoblèm pou moute gam.